Kite wòch yo pale. Ou jwenn se vakabon, mèsenè politik ki yo menm ap pale fò, poutan se yon pakèt koken mètdam. Yo pa gen okenn vizyon, yo pa vle chanjman pou peyi a. Men, y ap pale fò pou twonpe moun. Oke? Se sa k fè jodi a, mwen menm, m pale fò, e sa k fè ou wè, m mete bagay la jan l ye a. M di peyi a, ann pran nòt. Ann pran nòt. Gon boujwa m konnen ki te di, l ap vann tout sa l genyen pou l mete Jovenel Moïse prezidan. Jovenel Moïse fin prezidan, boujwa a kite kay li, l al rete nan ti kay tou pre kay Jovenel pou l kenbe vaz pou li pou l pipi. E li fin ranmase. Imajine, tande byen wi, pou wè kouman moun sa yo kòken wi. Nèg la pran 80 milyon dola ameriken, li di Jovenel Moïse kreye yon bagay ki rele karavàn pou yo tire lajan yo. Li pran 80 milyon dola ameriken nan men Jovenel Moïse, li bay materyèl, yon seri de gwo vye machin pou 40 milyon. Epi l kenbe lòt 40 milyon dola, li di sa a, li p ap remèt li. Li di tanpri fè Jovenel Moïse di m prefere jete l sou pouvwa a. Epi l pran yon milyon dola nan 40 milyon an, l ap bay lidè politik, l ap bay lòt moun pou fè mobilizasyon, epi lajan ap ranmase nan pòch li. Li pran 500 milyon nan ona pou yon kay ke l vann ona, epi l di li poko ka remèt kay la, bon l di l ap jete Jovenel Moïse pou pran kay la pou li. Li pran 1 milya 200 milyon nan ona. Hein? Epi kounye a l di w li nan opozisyon. Ah moun sa n ap kwè nan yo? De kiyès w ap pale la? Gon senatè, se li menm ki di fò nou tire zam pou nou mete Jovenel Moïse prezidan. Hein? Fò nou tire zam. Epi fin mete Jovenel Moïse prezidan. Kounye a l di w li nan opozisyon. Pèp ayisyen, opozisyon se nou ki pou fè l tande. Tande byen moun se makwa, se makwaz yo. Jèn yo nou tout k ap tande m nan depatman Latibonit nan, m pa konn si radyo a rive nan lòt depatman, Wi, tout depatman. Entènòt yo, epi m vle di pèp ayisyen se nou k pou pran opozisyon an pou nou. Wè menm mwen menm, m pa pale anpil paske m kontan m wè pèp la pran desten l an men. M vle rasire nou, lè 86 nou te kanpe, yo te pran bagay la nan men nou. Lè 2004, 2003, 2004, Nou te leve kanpe, nou fon gòl, laboujwazi pran bagay la ankò pi rèd. Sou Martelly, nou pran Martelly, Martelly ale, laboujwazi atè sosyete palmantè pran l pi rèd. Men kote yo lage nou. Answit, jodi a, nou gran timoun, nou fè dan mak, radyo tètatèt. Nou fè dan, nou mache, nou travèse lari, Machin pa frape nou. Aben nou gen matirite. Si m ka travèse lari a san machin pa frape m, en, m gen matirite. Sa vle di nou gen anpil lèspri pèp ayisyen. Ranmase karaktè nou. Pa kite moun ban nou kòb pou fè manifestasyon. Se nou menm ki pou kotize antre nou pou lè gòl lan fèt, pou moun pa vin di yo te konn bay kòb pou manifestasyon. E sa k fè nou pitit Desalin, nou pa pran kòb nan men moun pou n fè manifestasyon. M swete. Kite wòch yo pale. Pou Rezo Sitadèl, Le Récit. N'hésitez pas à liker la vidéo si elle vous plaît et si vous êtes nouveau sur la chaîne, n'oubliez pas de vous abonner et d'activer la notification pour ne rater aucune de nos prochaines vidéos. On commence.